Hey guys! Non pa m se Johnson Napoléon. Kite m di mèsi a mesye Mark Larsen ki pran ti videyo m te fè sou eksperyans mwen avèk Sogebank an Ayiti epi ki kòmante, ki fè m konnen brh, Banque Centrale de la République d'Haïti, k ap dirije pa mesye Baden, enben yo fèt soti avèk sikilè, kòman sa yo di l? Sikilè 121, yes, ki pale de sa w rele FSP, Fournisseur de Services de Paiement. Enben, Mark di mwen, Max di mwen, apati de 30 septanm sa la a, yon nèg ki gen yon aplikasyon tankou eBoost, tankou whatever aplikasyon m te pale w yo, ou pa bezwen yon bank lokal ankò ki pou konekte w pou w genyen sa w rele lèt de non objeksyon an. Bravo, Mesye Baden. Sa m vle w konprann, jèn Ayisyen, m vle w konprann ke pwoblèm yo ka rezoud avèk nou menm, nwa ki nan pozisyon lidèchip nou yo lè nou vle. Milat la pran avantaj de lwa ke nou ba yo. Milat la pran avantaj de regilasyon ke nou ba yo. Milat la nan chita nan reyinyon lè desizyon ap fèt pou regilasyon yo, si l pap bon pou yo, yo bloke l, si l ap bon pou yo, yo kite l ale. Nou dwe sou tab la tou. Batay la dwe fèt yon lòt fason. Se pa nou tout ki dwe sou beton an. E lè yon politisyen ap di w fòk ou sou beton an, fò w mande l pou ki rezon. Sitou politisyen ki te gen chans pou yo chanje yon bagay ki pa chanje l, se pou nou kòmanse kesyone yo tou. Gon bann nan nou k ap di m valè pale misye pale. Yes, djòb yon palmantè se pa pale, se vote lwa ki pou chanje kondisyon w, se update lwa ki pou chanje kondisyon w. Ankò, mwen pa fè Lux Technology, mwen pa fè eBoost, eBoost gen lòt pwoblèm pa l, men m pa fè eBoost paske lwa an 2019, an 2018, an 2017 te anpeche ke m fè sa w rele FSP, Fournisseur de Services de Paiement en Haïti. MonCash soti avèk bank Scotia. Lè Unibank achte Scotia, MonCash fè yon ti tranzisyon tou kout avèk Unibank. Aprè sa, se Sogebank ki te pèmèt li fè l. E Max di mwen kounye la ke Natcom se premye bank, se premye sèvis, fournisseur de services de paiement ki itilize sikilè 121 an pou l fèt. Avèk enfòmasyon sa m ba ou a, m swete ke anpil nan nou kontinye. Men kite m di w, imajine w machin sa a, m ap mete yon lòt, sa yon lòt machin li ye. Yè m te mete yon machin, jodi a m ap mete yon lòt modèl. Machin sa a ka pran 5 kès 24 boutèy de pwodui. Machin sa a genyen yon ekran 55 pous sou li ke w ka met reklam. Machin sa a cashless. Sa vle di ou ka jere l kèlkeswa kote w ye ak telefòn ou nan men w. Machin sa a mwen genyen l nan Dèlma 33 kounye la a. E depi 2019, m pa t ka sèvi avè l akoz de la lwa ayisyèn. M pa t gen yon milat ki anpeche m. M te gen lalwa ki di m se yon lèt pou m jwenn, e Sogebank te vle fè lwa, te fè app pa li, li pa t vle ban m chans lan. Lè n ap goumen, goumen byen. M kite nou pou n gade videyo sa a. E by the way, si gen nan nou ki genyen kapabilite pou n fè yon koneksyon, yon API ki pou konekte a machin nan, m pare pou m patnè avèk nou pou nou lanse pwojè sa a ankò. Men m p ap vin an Ayiti. I love you guys. Mwah! Tande videyo a, epi pataje l pou jèn yo kòmanse konprann reyalite yo. Gon bann moun ki pa vle di nou sa, yo pè pou yo tiye l, oh yo pap, y ap tiye m, m p ap mansyone non Sogebank. Bull crap! Se ak Sogebank m te rankontre CEO plizyè ladan yo. Prè de 12 chita sou yon tab pandan 3 fwa avè m. Epi aprè sa yo blofe m. So poukisa m pa di Sogebank lan? Si yo touye m tou, n a konnen. Bòn joune. Vending machine test two. This time n ap eseye Prestige sa. So, tout bwason yo. And then we testing buying one of them. Okay. Love this technology. Okay. Evantyèlman, li foto sa. And he is making a payment. Okay. Okay. Where are you? Okay. Taking another one. Making another purchase. See? Kamann mwen soti. Ok. Ok. Limonad mwen soti. Ok. I think I'm good.